Jalouzi ka fè w tiye sè w. Jalouzi ka fè w tiye frè w. Jalouzi ka fè w tiye manman w. Jalouzi ka fè w tiye papa w. Jalou. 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 Yo, jalouzi rann lòm mechan, li ka fè w fè sa k pa sa, jalouzi ka fè w tiye sè w. Lè rive jou sa, nan yon jou, nan 2 jou nou pa vin peye, l ap gen rèl lakay m ankò. Tande. Sonje yo pale tou. Ale 52 dèyè. Nou fè kwa? Jalouzi ka fè w tiye sè w. Jalouzi ka fè w tiye frè w. Jalouzi ka fè w tiye manman w. Ouh! M bouke pou m mouri la. E mwen pitit, gen kèk jou m pa vin fè spò la. Apa depi lè nou soti lòt bò m pa janm pran okenn nouvèl. M tande gangan te di aprè 3 jou, ti manzè ap tonbe, men 3 jou a rive m poko pran okenn nouvèl. E si ti manzè pa mouri la, m pap santi m alèz avè kò m menm. M ta renmen pou bouzen an tonbe, paske li bat kò l twòp. Otan ti manzè a sou nou, n ap pase mizè nan yon peyi lè l fin l ap vin rakonte nou l pral Kanada. M konnen ki Kanada l prale a wi. Genlè anba tè a, mwen menm se rezilta m ap tann ki pou tonbe la. Lè nou fin leve manzè menm, kisa n ap bay fè? Mwen, si ougan an mande nou li, m ap vann li pou manzè travay di. Bonjou medam, kòman nou ye la? M ka fè yon ti chita? Wi, pa gen pwoblèm, nou kapab chita. Kijan nou chita la konsa medam? Ah, nou pa gen anyen non. Ah, m santi m tris la. Di nou sa w genyen menm. Ah, pwoblèm k ap sakaje m konsa menm. Zanmi m gen la, sa poko gen 3 jou depi nou fin pale, li di l pral pati. Nouvèl m sot pran la, m tande l mouri. Sa fè m tris anpil. E kòman l rele menm? Anika l rele wi medam. Anika? E sa l te gen menm? Ah, konsa l rete mò sibit. Ou ta di m tande w di w gen foli vwayaje tou. Ah, pou jan sa ye la, m oblije kanpe vwayaje la. Enben m ale medam, pwochèn fwa. Dakò cheri. Ok. Poukisa l pa te ka di l ta pral pati tou? T ap gen de zonbi. Lè sa t ap gen plis lajan. Ah, ou fè kou a wi. Fè nou tounen kot a bòkò a wi. Wi monchè, m santi m kontan. Mezanmi! Men pitit fi m yo wi. Men pitit fi m yo, yo vin wè m. Kòman nou ye pitit m yo? Nou vin wè manman nou. Chita. Chita pitit m yo chita. Kòman nou ye menm? Mezanmi manmi, m pran nouvèl yo wi, se kòm pa gen ki fè m pa vini. M konnen sa pitit m, m konnen nou pa t ap ka vini pitit. Jodi a fè 3 jou wi. Pitan m leve byen pwòp, m pa t gen anyen, yon ti pa byen. Jodi a fè 3 jou depi pitan m mouri. Manmi sa l te genyen menm? Anika pa t gen anyen. Sèlman jis li di m li santi l pa byen. Lè pou m ta di l ban m ale nan doktè ansanm avè l, li gentan te pase. Kòm nou konnen Anika te gen pou l pati, pa jalouzi yo retire lavi Anika nan men l. Men mwen menm m konnen se Bondye m ap sèvi. M konnen Bondye ap ban m fòs kanmenm pou m sipòte e pou m jwenn jistis pitan m. Ou konnen manmi nou pa t ka pa vini. Kouraj. Pitan m yo, m kontan wè nou anpil wi. Piga nou lage manman nou non. Se pou nou toujou pase wè m. Se nou pou ban m fòs ak kouraj tande. Manmi men. M ale wi. Enben ok pitan m. Yon chèf pa yon jwèt, pa fè bri ou pa yon trèt. pou m jere krab mwen. Yon chèf pa jwèt. Se mwen k ap jere game sa. Yon chèf pa jwèt. Lè m mouri m p ap jere vil la. Yon chèf pa jwèt. Se lè m rive sou wout mwen. Yon chèf pa jwèt. Batay pou m jere grad mwen. Yon chèf pa jwèt. Se mwen k ap jere game sa. Oscar! Ah Oscar, m ap vini kòmandan. Talè. Sa m ye a, chèf wi se sa m ye a. Si w gen konsyans w ap wè m retire blòk mwen nan salte a. Depi y ap pale de chèf konnen se non m pou y ap site. M ap boule bouda fake nigga tankou se sate la. Yon chèf se pa krab li ye, gen de moman m pa ka bliye. Pa sezi si w wè m ap briye, lè m te sòlda m te konn pliye. Nan pa monte sou gwoup la maten an menn pou wè bagay kap pase menn. Apèn m sot ap gade la m wè yo fenk lage foto a nèg yo, m tande yon sèten de Pitbull, Marckendy kap bay pwoblèm la wi. A men frèm papa, jan bagay yo ye la se nou tou ki met grenn nan bouda nou pou nou rive afwonte nèg yo menn, paske nou pa ka demi, se chèf nou ye menn. E sa menm komisè a gentan ban nou lòd la pou nou ay atake nèg yo la wi menn. A men pa gen pwoblèm paske pa gen kote lapolis pa ka antre. Se sèl lòd nou bezwen menn. Sa vle di yo gentan ba l lòd deja pa gen kote nou pa ka antre. Wi chèf la ou konnen nou la pou sèvi e pwoteje ou konprann. Yo wè sa kounye a mwen sa m pa nan kaka ak pyès moun baz. Ou wè sa k fè kounye a ak pè zam m mache kounye a menn. M pa nan kaka menn. Ebyen e sa ye. A m pa nèg m pral kite vin fè 10 pwen sou mwen. Ou konprann sa m di w la? Paske 10 000 fwa pito lakwa se kay edmi an kouri menn. Wi e pa manti vre non. Pito lakwa se lakay edmi an l ale. Dèfwa menn, ou konn sa k plis enève m menn? Ou konn gade menn, yo tiye youn nan nou, nou pa gen kenn moun ki pale pou nou. Kadav nou pi mal ke chyen. Epi kan son bandi, yo gen dwa de lòm, yo gen tout pou yo menm. Sa koz nou pèdi pi fò frè dam nou yo. Se sa menm menn. Paske si n pa fon jan la, se pa nou ki oblije kanpe an rebelyon la pou n mache pran nèg yo, se pou nou li pap bon. Paske lè sa nou pap viv grandi pitit nou menm. Se sa menm. Enben se lòd n ap tann wi. Nan ki tann lòd ankò la? Pa gen tann lòd ankò la. La se aji. Baz, wè mwen m di w sa deja, mwen m prè pou m desitire nèg sa yo nan zòn nan. M ale. M ale. Oh! Jan kòlèg la fache la, genlè fò m rejwenn li nan batay la wi pou nou desoutire bandi sa yo wi k ap bay pwoblèm nan zòn nan la. Anika te gen de pi bon zanmi. E Mayli, Kofi Anand. Depi yo piti yo toule twa leve ansanm. Bon, Anika te vin gen yon moun ki te renmen ansanm avè l, moun nan te deside pa t kite l Ayiti ankò. Aprè nouvèl la te fin tonbe, Anika te di, bon, de pi bon zanmi m yo, l al lakay medam yo, li di li gen yon moun li rankontre, moun nan deside pa kite l Ayiti ankò, l ap pral Kanada. Lè medam yo tande nouvèl la, medam yo te kontan anpil pou Anika. Men apre Anika te fin ale, medam yo pa t deside kite sa konsa. Te gon jalouzi ki vin moute nan tèt yo. Yo di depi yo tou piti yo ansanm pou Anika deside kite yo ap pase manje mizè Ayiti. Te gen yon plan ki moute nan tèt Kofi Anand. Li pale avèk Mayli. Yo gon plan, y al kay yon ougan. Yo tiye Anika. Aprè 3 jou, ougan an te ba yo 3 jou, aprè 3 jou, yo pa t janm tande nouvèl la. Y ap mache chache enfòmasyon chak moun yo wè sou zòn nan pou mande èske nou pa tande gen yon moun ki mouri nan zòn nan, devèn pou yo. Chak moun yo te mande moun yo pa t abite nan zòn nan. Bon, m ap di nou Ayisyen nou gen sa kòm abitid. Depi nou wè moun fè siksè, nou toujou ap bat pou nou detwi lavi a moun nan san nou pa konn depi kilè l ap pase mizè pou l rive atenn objektif li. M pa konprann ti ou, tout se tan m wè krab ou pran ki sou voye mafya. E sa ye wi, mwen menm wè m poko tiye yon moun men m santi kè anm ap vin pi di wi nèg. Yo franchman sa fèm mal wi ti. E ti piti sa ou bat yo ki bat yo si bal tèt ou fwa. Alèz e sa ye. Bon sa gen la. Nou la atè a men nou konnen G ou an pasan G m pa wè menm nan blanch la non papa. Wi bòs la m pa gen kote w lè tou non pwoblèm. Bòs la varye, bòs la varye G. Nou wè bon nèg. E sa n ap fè la G? M pa fè anyen non, m pa sou anyen, m pa sou baz. Mwen m pa ka fè anyen. A di mafya ap dòmi nan lè a la wi. Mesye, yon bagay ki pa dwe janm fèt non papa. Yo, aji mal, men nèg yo, G. Fò m tou met machann deyò tou a.